frè. Mwen wè de limena wè. E ki tou pase nan zòn nan la, wi. Ah, e a sa k ap vini anba la. Oh! Mwen vle di a se gen chans wi. Gade, m renmen yo ti nèg men m pa konn sa m fè m fè sou medam sa non. Nan mawozo monchè. Bondye. Gade misye k ap di m mawozo. Bon se mwen k ap fè avan yo fèt ou pa vle di m mawozo men. M ka ede w wi men nan. Ou ka ede m, ou ka ede m gen yon grenn nan limena sa? Wi monchè. E w ap ede m nan? Bon mwen toujou monchè. M ap ede w. Gratis ti cheri? Non non. Bon, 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 monchè, se frewo nou ye ba. Ah non monchè. Pa gen pwoblèm. Lè w fin travay m ap pran w. Ti nèg meye wi. Tonton sa ap sote la. Wi, wi. Fout. Yon ti bagay ki sou li non. Ah, ki lèd. Ay, sa fè. Ale non, ale, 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 ale. Kanpe, kanpe. Ey, Limena o. Limena o. Silvouplè. Limena yo. Ki konbyen? Bonswa. Gen yon ti jennonm nan ki m sot k ap pale avèk m antre la. Sa ti jennonm nan gen? Li malad, li gen pwoblèm? Li pa gen pwoblèm. Se jis yo t ap pale mal de nou talè a la. Pale mal de nou. Oh. Se sa m di tou. Li di nou mal. Li tèlman di nou nou mal. Nou mal konpòte, nou mal bay. Epi ankò m di poukisa l ap di nou sa. On pakèt bagay. Freo, m ap fè pran wi. Epi m di misye non, piga l pale konsa, on pakèt bagay misye la. Bon, m byen di nou, misye tèlman salòp, se lè la, se lè siklòn misye byen. Ha! Epi kòman sa pale nou mal konsa menm? Tande, pa m konnen nou menm pi l ap pale nou mal. Ou wè kabann lakay li, si yo pa koud li depi li ranje, li p ap ranje. L ap fè kenpòt yon semèn li p ap janm ranje. Mesye a pa konnen nou, l ap di nou lèd, l ap di nou sesi, l ap di nou bagay sa yo. Epi konsa ke l salòp, li p ap benyen, li p ap. Freo, mwen vini. Ah bon. Enben konsa n ap rete nou pa koresponn ak misye. Ah e frè w li ye menm? Frè w li ye oubyen zanmi? Ah bon. Antouka. Kèt mesye, jan m wè freo a la byen depoze, l ap poze byen la pou mwen ti cheri. Kèt, n ap ban l grès fè la mesye. Sa e derespektan li ye ou menm. Pou moun pa menm konnen nou pou l ap pale nou mal konsa. Ti pitit mèsi tande. Ann ale. Mèsi tande. Mèsi pou konsèy. Sa w gon sou nou konsa? Kisa w gon sou nou konsa? Ou rekonèt nou? Kote w konnen nou? Poukisa? Poukisa? Anplis ou pa konnen nou pou nou ap denigre nou, ap di nou sesi, o nou tou lèd, nou tou sesi, nou sela. Ou pa menm konnen nou, Èske w konnen nou? Zanmi w nou ye? Nou rekonèt ou? Mwen ki di yon bagay konsa? Se ou menm ki di yon bagay konsa. Gade figi rize a. E sa fè nou menm lè yo wè nou nan lari a nou mouri mal la wi. Kounye a gade kijan n ap pase w ap denigre nou kounye a nou menm si nou te malfèktè la nou te manje w t ap tande e nou menm ki mal. Ou menm menm e pa sa w ap di? Ou di ti pitit la konsa o nou sesi nou sela nou se lòt bò w ap vin di rengiri w ap vin pran pòz ou pa t konnen. Ti jennonm nan menm ap vin pran pòz gad figi ti nèg la. Wè aprè dezyèm lè w wè moun ap pase la ret nan wòl ou tande pa janm fè nou tenten konsa ankò tande. M ta konprann, m ta konprann sa ka jwe la, se fè l. Gwosè dan li. E sa fè menm kabann nou wap ranje a wi. E lè lapli tonbe w benyen an salòp. Freo! Freo, sa misye fè tèt a nèg la mesye. Gade. Sa w tap di de menaj la ou pa di sa? Bon, sa misye gen la? Ou pa wè se yon nouvo lanmou ki vini konsa menm? An, lanmou, lè pou m ak kalòt souple, ap souple non, e lanmou sa kòman l rele menm? Yon nouvo lanmou ki vini freo. An men sa se yon lanmou brital. Kounye a la m pou wè pa lanmou a ti fanm pran pou ou di òm te ankò, kounye a yo souflete epi òm nan te. A ti se sèl ou konnen m pa benyen fasil. Se ou konnen m pa ranje kabann lakay la, poukisa ou mete m bagay sa? Oh nouvo lanmou. Hein, lè w di m sa ti nèg, ou ban m pran makak? Enben, si w ban m pran makak la, ou mèt ban m fig la ankò. Paske w pa fè. Meni freo, freo. Oh, no, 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 no.